Hello fanatik Gregory Cadil yo, kòman nou ye? Jodi a se avèk yon gran plezi mwen pase di nou, si n ka gade feyton an soti depi nan premye epizòd pou rive la, se paske nou renmen l. Sèl sa m ap mande nou, pataje l, abòne, like, kòmante sa k pa fè nou plezi, paske se pa pou nou n ap travay, se pou ou. Fè sa pou nou paske se sèl fason ou kapab ede nou pou nou rive pi lwen. Mwen konte sou ou. Ah, jan m rive sou misye a, nan fason m rive a, se fason pou misye te ka tou renmen avè m. Fason m prezante m, fason m pale avè l, tout sa m di l yo. Men, kou a pa pase. E pa gon lòt fason m te ka fè sa ankò. La pou m di w, byen rive, mal rive, sa yo, se pa yo ki enterese m pou le moman. Sa m anvi tande nan bouch ou, m bezwen pou di m kijan ou te rive sou li, ki pawòl ou te di l, kijan ou te adrese l, e li menm tou ki repons li ba ou, e sa m bezwen. Ey! Misye sanble avèk nèg ki t ap pale tenten avan yè ansanm avè m nan. M avanse pou m wè si se misye, petèt m a kase met nan men l ankò. Ok. Bon m esplike w kijan m te pale avè l. Bon, gen yon pati nan vizyon an, mwen wè se mwen menm avè w k ap rantre nan legliz, kòmsi m ta vle di m wè nou pral marye. Mwen w abiye an kostim, mwen menm m abiye an bèl rad mwen, bèl lodyans, moun ap danse, bèl bagay. Lè n byen chita, fò di mwen w ap met bag nan dwèt mwen. Sa m wè a yo dwe pa sa, Jezi. Oh, ou wè sa m t ap di w la, ebyen ou wè nan lespri. Antouka, M remake vizyon nan trè strik wi. E sa w wè a li reyèl wi, paske m gen vizyon maryaj la nan tèt mwen. Men sesi, wòl ou wè ou jwe nan maryaj lan, se pa li w ap jwe fizikman la, ok? Koz m deja gen yon moun la, m ap panse pou m marye avè l. Dakò? Humm, kòm se yon vizyon, bon, mwen jis di w sa paske se yon vizyon, ou gen chans anpil paske m di w sa. Kòm pafwa ou konn wè moun ou chwazi pou w marye a, ke se pa li k moun pa w la vre. Ou di m w ap panse pou yon moun ki nan vi w, se vre. Men kapab se mwen menm Bondye te vle pou ou, paske mwen menm la m poko gen moun. Jwè m nan m seliba. Ok, mwen eseye konprann wi. Men se si e vizyon pa konn vin dirèk konsa. Kapab sa w wè nan vizyon an, se pa li k ap rive vre. Ou kapab wè l avè w epoutan se jis pou yon lòt moun ou fè l. Ah ok, bravo ma chérie. E jan w eksplike m nan la, sa vle di ke travay la byen fèt. Ou byen pase. E ban m di w byen, yo voye w vin sidope m jodi a la oubyen w vini pou m fann dyòl ou? Di m non. Bon, kite m poze tèt mwen kesyon sa a. Èske se pou mwen yo voye w? Paske, kèlkeswa kote m pase, m toujou kwaze w sou wout mwen. Di m non. Bon, genlè sa te panse a e pa sa, m wè jodi a ou pwòp wi, ou vin ou vin ou tounen yon bon moun kounya la oubyen? Pase m wè avè ou te sal, ou tap pale ki bann tenten, jodi a ou trè saj, ou kanpe trè janti. Di m non, te gon bagay pou te di mwen? Bon, ta sanble se ou menm ki pat byen wè paske menm rad m te gen sou mwen yè a se li ki toujou sou mwen jodi a. Epi ou di konsa, yè m te sal. Sa vle di, se pa menm rad la ki te sou mwen? Non, ou gen menm rad la sou ou se vre, men figi ou te sal plen avèk labou, m wè ou gen lave je w jodi a, sa k pase? Kòman w t ap pale pou kò w avan yè tankou se yon moun ki fou, epi pandan m vini ou tonbe pale yon ekip bann tenten. Ou te gen yon bagay pou te di m, pale avè m non, eleman. Bon, se kounya m wè w ap pale wi. E kounya ou pale tankou moun. Bon, avan lè ou te wè m t ap pale pou kò m nan, ou te di se fou m fou. Se pa fou m te fou. Byen okontrè, se yon demwazèl k ap ban m pwoblèm konsa. Avanyè, m kanpe, se lè ou vin kote m nan, m rann kont ke m t ap pale. Tèlman demwazèl la pran tèt mwen. Aww, e sa k fè w t ap pale pou kont ou a? Men di m non, èske demwazèl sa se manman w li ye, li konn ba w manje ki fè li ba w pwoblèm jiskaske w ap pale pou kò w nan lari kwè moun ki fou a? Di m non. Antouka, e li menm, li pa mal toujou non. Men m ap kite l la. Ou konnen l an premye, m ap kite l la. Apre sa, kounya la, e m pral mande w yon lòt sèvis. M gen yon lòt ki se Jerry, ki se yon bout fè, ki se yon di twòp, k ap ban m anpil pwoblèm. Misye ban m anpil pwoblèm. Wè la, m pral voye w sou do pye misye kounya. Paske w ban m bon sèvis la. Ah Sonia, ou zanmi m se vre, men m pap ka rann ou tout sèvis sa non. Ou panse yon nèg tankou yon bout di, ou panse yon gwo bòt, oh. Kite mwen Sonia. Zanmi m se vre, se ke w wè nèg la koule sou ou, paske nèg la, renmen w sou wè w ka renmen avè l, renmen avè l, ki bagay w ap voye m voye m nan, moun nan pa menm gen lanmou menm, moun nan pa menm gen afeksyon, tout ap voye m al tekste moun, ki bagay sa? Oh Dayou pitit, kisa w ap remèt mwen la? Non men jan w ap pale a la sèke mwen te voye w al damou. Ou pa ka ap di m on pakèt nèg gwo soulye, gwo gonm, machè pa fè m bagay konsa. Ou se zanmi m, mwen pale ansanm avèk ou pou w rann mwen yon sèvis. Kounye a ou vini ou di m men kijan sa te pase, kounye a mwen di w men kisa pou fè pou mwen ankò. Kounye a ou tonbe fache oh nèg gwo gonm non pa fèm sa Dayou pa fèm sa la ou fèm anvi panse yon lòt bagay. Bon, li pa konn bonm manje non. Byen okontrè, ou genlè poko konn sa k rele lanmou, se sa k fè w ap pale konsa. Se yon demwazèl m renmen ak tout kè m. Depi lè m kwaze demwazèl sa, m p ap ba w manti, li nan lespri m, l okipe lespri m nèt. Bon, de tout fason, m pa t gen pou m te eksplike w sa non. Men kòm ou pèsiste, mwen di w sa. Men, demwazèl la ban m anpil pwoblèm. Ah, oke, oke, kounye a m konprann ou. Men ban m di w non, menn. M pa menm si sa e m pa konn a ki nivo w renmen moun nan. Men ou pa dwe kite moun nan ap domine w konsa. Ou nan lari w ap pale, w ap vole plante, machin ka frape w pou sa, menn. An palan mwen menm tou m gen yon demwazèl la m ap pale nan moman. E, bon, se rezon sa k fè m pale avè w dous konsa la. Li m ap panse avè l, m vin janti, m vin saj, m tout kalte. Sa vle di pa kite l fè twòp enpak sou ou pou l pa deranje w. E ou ka toujou ap panse a moun nan, l ap domine w, men pa kite ba yo al avè w konsa, lwen konsa menm. Bon, ou fè m etone wi paske ou pratikman diferan pa rapò de moun mwen te rankontre yè a. Bon, ou te gen tout konsèy sa yo epi yè ou te parèt sou mwen brital konsa. Bon, mwen ka konprann ou wi. Wè, ou tèlman konprann mwen, menm ou menm ou gen moun k ap domine w tou. Ou di m se sa k fè ou pale saj avè m konsa. Ou wè nan ki nivo moun sa ap domine m nan? E, a vle di menn, lanmou an se yon bagay ki fò ke l ye menn. Li ka fè w fè sa ou pa t dwe fè. Ou konn kenba yo deja menn, akselere bagay yo, epi tou pou ou pa rive fè yon ekip de bagay menn ki mal, tankou w ap mache nan lari ap pale pou kont ou, sa yo pou pa fèt ankò menn. Antouka, ou konnen mwen ansanm avèk ou nou pa ka nan kont, men m pa renmen sa ou di m nan non. E m pa, m pa, m pa dakò pou m ba ou regle yon lòt bagay pou mwen ankò san ke mwen pa peye w. E pa kòmsi peye m ap peye w pou sa w ap fè a non, men mwen jis ap fè yon jès ansanm avèk ou paske ou ede m. Ki bagay sa w ap di m la menm Sonia? Ou wè lè w gen jan de plan sa yo pa mete m sou kou a ok. Ki bagay peye sa? Ban m son bòs w ap peye m. Ki kantite lajan ou pral ban m la pou m satisfè de sa w ap ban mwen? Oh! M pa fè m sa. Ki afè peye sa w ap peye m nan? Ki valè lajan ou pral ban mwen? Kite mwen reponn m tande, ou gentan fè m fache la wi. Ok Dayou, ou pa oblije fache pou sa. Menm jan ou di ke ou se yon bòs la, mwen menm tou, ou konnen m se yon bòs. Mwen se yon bòs, ou se yon bòs. Dayè, mwen konn travay pou ou. Mwen pa konn pran kòb nan men w. Men si toutfwa mwen pwopoze w pou ede m, ou pa dakò. M panse si m peye w, li ankò mye. Antouka, pa gen pwoblèm. Men m panse si toutfwa ou p ap touche nan men m, fò w ka jere sa pou mwen. Paske se sèl ou menm mwen genyen pou m bay jere sa pou mwen. Tanpri, pa refize m. Jere sa pou mwen, cheri. Bon, ou wè sa m pral fè pou w la? Se relasyon m w ap met an je. Si mennaj mwen konn bagay sa, l ap tou kite m. E l ap gen rezon l. L ap gen rezon pou l kite m. Ou wè sa se dènye, dènye, dènye bagay m ap fè pou ou. Kòm se zanmi m ou ye, m ap oblije fè l pou ou. Men pa janm fè m sa ankò, tande. Ebyen oke bebe. Mèsi anpil, anpil, anpil paske ou pa refize m vrèman. Mèsi. E ou p ap pèdi sa non. Sa ka rive jodi a se mwen menm ki mande w yon sèvis e m konnen demen si Dye ve, m ap ba ou plis ke sa. Deja mèsi. Ay mwen m domine tou lè m wote m domine men m konprann bagay yo men m akselere yo wè jan m jere sa menn. Men banm diw non kijan kijan fanm ou an rele menn? Bon franchman la ou domine m anpil depi wè w mande m non fi sa ou domine m. E ou gen dwa fè m pase mesi rès jounen an ap domine. Bon, pou m byen di w, demwazèl la rele Sonia.